nou pase, nou pase, nou pase, nou pase, nou pase la. Nou pase 5 milyon nan. Nou pase 5 milyon nan. Ouch, manman. Ouch, Bondye. Ouch. Sa pou m ranmase a? Nou pase. Nou pase. Bon. Mesye, ban m pase, tande, mesye. Bon, bon, pa pale konsa. Men, non, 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 non. Nou pase vit. Pako, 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 pako. Nou pase vit. Woy, Bondye, nou pase, nou pase vit. Nou pase, bon, Non, pako, pako. Pako, pako, pako. Nou vle m ranmase l? Bondye, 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 Bondye. Nou vle m ranmase l? Fè isi. Non, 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 non. Ranmase li. Ranmase, ranmase. Non, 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 non. Ranmase. Pako, pako, pako. Bègòm, kenbe misye, Bègòm. Kenbe misye. Ebyen, ranmase vit non. Ranmase, ranmase. Ranmase. Wi, li la ranmase pou li. Pou li pase, se li, non. Ranmase. Nou fè m ranmase l? Wi. Ay, ay, jete l lòt bò, jete l lòt bò. Men, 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 mesye. Nou fè m met men nan twalèt la? Ay, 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 jete, ay, jete, ay, jete, rapid. Rapid. Lage m, lage m, lage m. Ale, jete, di, w ap vin di lage. Nou wè, nou fè m manyen twalèt la menm. Ale, rapid. Wè, nou wè, nou fè m manyen twalèt la menm. Ale, rapid, papa. Enben, oke, n ap peye m sa chè. Y ap fout koupe tèt ou, wi. Bann vakabon, nou pa ka fout arete papa nou, bann chyen. Woy! Yo antre nan bouch ou. Woy, sòt la touye m. Sòt la touye m, mama. Ay, pran miche, ay, pran miche, ay, pran miche. Ah, li ka kouri kote m ka. Ay, pran miche, sòt la touye m. Woy, mesye! Sa k pa t bon pou te a, mesye, figi Bègòm ka kenbe l. Al benyen, al benyen, salòp, al benyen, al benyen nan kanal la, salòp. Al fout benyen. Ban, al bò kote w la. Se pa de redi non, mwen redi pou m pa monte mòn nan la wi. Mòn nan rèd vre, mwen mòn nan e mòn pa m ye m dekouraje avè l. A m la, e aktivite yo. Mèsi, m pran lòt bò. Epa, mòn sa rèd anpil wi. Konnen dènyèman m frape nan chevi an. Kòman w fè, kòman w fè al lage pye w al frape cheve pye w la? Non, e pa cheve non, chevi, chevi pye a. Chevi, ok. Oh, sa byen bèl wi Antonyè. Oh, si la bèl. Bon ti van. Bon, se nan paradi m ye la wi. Chita sou sa. Sa m bò isi a, m nan paradi. Se sèl bagay m pa manke bò isi a. Pwoblèm frechè menm, frechè pil sou pil. Ou wè kòman zòn nan bèl? Wi. M fè ti tounèl mwen la, m pran ti lonbraj mwen dèfwa. Wi. Nou pa manke pyès. Bèl aspè. Oh, anpil aspè wi. Antonyèl, m vin kote w la pou yon pwoblèm m genyen k ap trakase m depi semèn dènyè. Ki pwoblèm menm? Semèn sa m pa gen kòb non, si e kòb w ap bezwen prete m pa gen kòb non. Non, non, m pa lajan m bezwen prete. Ah, m t ap di w semèn nan m pa gen kòb. Ki pwoblèm menm k ap travèse w la? Bagay sa tèlman domine m, Otonyèl, tèlman domine m, m pa konn kisa pou m fè. Finalman, se yon moun ki di m ou ka ede m nan sans sa a. M oblije kounye a kite anba lavil la pou m rive vin jwenn ou andeyò. Non, depi se. Ou wè ki fason ou ka ede m, Otonyèl. Gen pwoblèm m ka ede w, men gen pwoblèm m pa ka ede w. Sa pral depan de pwoblèm nan. Otonyèl, m gen 2 mwa e kèlke jou. M pa janm wè kwasans. Kòman kwasans la? M pa janm wè règ mwen. Enben, ki jan w fè pa wè règ ou? Ki bò w te lage bwat enstriman w menm? Ah, e pa bwat enstriman règ non m ap pale yo, Tonyè. Ki règ w ap pale m la? M ap pale w de kwasans mwen m pa wè. Ou pa wè kwasans ou? Ke moun nan fè tankou l pa konprann kisa m vle di an. Se règ mwen, tankou san ki konn vin sou mwen, m pa wè san m. Sa fè 2 mwa e kèlke jou depi m pa wè san m. Men kijan fè règ sa menm ou fè pa wè l la? Èske w konn nan ti gason? M pa konnen, m pa konn sa k pase. Premye mwa m ap chèche règ mwen, m pa wè l. Dezyèm mwa m ap chèche règ mwen, m pa wè l. Lè m wè m rive nan 2 mwa 15 jou, m di bon, fò m fè yon ti dyalòg ansanm avèk vwazin nan pou m wè ki ide l te ka ban mwen. Epi se konsa l di m konsa, vin jwenn ou, ou kapab ede m nan sans sa. Mwen m pa wè sa m te ka fè pou w nan ka sa. Se kalkile byen, Epi lòt bagay ankò, m santi tete m yo rèd. Men longè te pwent tete m santi yo rèd. Pwent tete w rèd, epi w frape ladan l? M pa frape okenn kote. Enben sa k fè sa? Paske mwen menm, mwen menm lè m konnen pwent tete fanm rèd, se ansent li ansent. Paske lè madan Otonyèl t ap fè wozoy konsa, pwent tete madan Otonyèl te rèd, li te tire. Se ansent li te ansent lè sa a. Enben, ansent ou ansent. Mwen m t al ansent granm maten sa la, granm bonè sa m t al ansent. Bon, kòman m pral fè travay si m t al ansent la a? Bon, sa se ou k konnen, ansent pa gen granm maten ladan yo non. Ansent se ou k pou pwoteje tèt ou. Depi w pa pwoteje tèt ou, ou ka ansent fasil. Ansent se yon ti moman w ansent. Inèdtan w ansent. Mwen se yon solisyon m ap chèche, Otonyèl. Se yon solisyon m ap chèche. E si m te fè, si m t al nan relasyon ansanm avèk 5, 10, 15 moun, m pa t ap ka konn kiyès pou m ansent. Enben, ou, demen, kounya la, a moun ou konnen w t al nan relasyon an, a moun ou konnen w t al nan relasyon, se moun nan pou chèche konnen oubyen ou menm tou. E, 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 ban m di w. Si m ansent, se pou 2 moun wi m ap ansent mwen menm. Pou kiyès menm? Se pou Kè Wòzò oubyen e, e, e Donaldji. Ou pa, moun pa konn ansent pou 2 moun. W ap ansent pou youn. Kontwole moun ki t al anvan. Men se avèk yo 2 a m te annafè. Ou gen dwa, w ap, ou ka annafè a tou lè 2, men se pou yon sèl moun w ap ansent. Konbyen fwa w konn tande yon moun fè yon pitit pou 2 moun? Hein? Se pou yon moun w ap ansent, ou pa ka ansent pou 2 moun. Donald, ki ide w ka ban mwen? Ki ide w ka ban mwen? Paske mwen menm sa ki enpòtan se, se wè èske m ansent. Ide, sa m te ka di w. Jan m ap fonksyone a la, m pa renmen l ditou. Premye bagay m te ka di w, se yon fanm chay. Fanm chay la depi l manyen w depi w ansent l ap fè w konnen. On fanm? Fanm chay. On fanm chay. Wi, depi l manyen w depi w ansent l ap fè w konnen w ansent. Se solisyon sa. Oubyen tou. Pa gen okenn lòt ti bagay m te ka omwen achte pou m. Ya, oubyen tou ka achte on tès yo rele tès gwosèl. Tès gwosèl la ou gen dwa pipi epi ou teste si w ansent l ap moute 2 ba. Si w pa ansent tou l ap moute 1 ba. Ou di tès kisa? Tès gwosèl. Ah, tès gwosès. Ya, ya. Se li w te ka fè avèk yon fanm chay. Epi tou sa e tès gwosès la m ta fè pito. Ebyen, fè sa k pi bon pou ou a. Ah, ou fini goumen. Mesye. Sili bomba ya, sili bomba, sili bomba ya, sili bomba, sili bomba ya, sili bomba. Ana pike, ana pike, ana pike, eh, ana pike, ana pike, ana pike, eh. Sili bomba ya, sili bomba, sili bomba ya, sili bomba, sili bomba ya, sili bomba. Ana pike, ana pike, ana pike, eh, ana pike, ana pike, ana pike. Konpè sa bon wi. Oh, si l bon. Mesye. Mwen menm. Enben gadye a mele wi la. Oh, wi. Mesye, enben konpè mwen mama. Defoni, kote timoun yo? Epa timoun yo pa janm leve? Alon pwoblèm mesye. Nou tèlman fatige. Ou pa tande, m pale avè w ou pa ka tande. M di w sa lè m ap manje pa gade m, silvouplè. M pa di w, m pa di w depi m ap manje pa fikse m, en. Sa w ap fè a la, m peye, m peye w pou sa. M di w pa gade m lè m ap manje. Quand je mange, tu ne dois pas de me regarder. De me regarder. Kote Defona ye? Li pa janm leve. Leve non mezanmi. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, pwochèn fwa m ap manje ou fikse m a konsa. Franchman, li ka di pou mwen avè w. Paske m peye w pou sa. Mwen menm, mwen menm, mwen menm nan ti tan pa m nan, mwen menm m pa manje a moun mwen menm. M pa manje a moun. M pa manje a moun. W ap travay, m peye w pou travay. Men si m ap manje ti grenn pen sa a, ou konnen leta manje anpil. Ou pa ka fikse mwen, men kounye a ou fè m pè gade w. Ou fè m pè gade w. Hein? Sa, m di w sa. M di w sa. Mwen menm, mwen menm, m fout peye w byen mwen menm. Pou m ap manje, pou m ap manje grenn pen sa a, pou w anpeche m manje l. Ou fout tankou yon timoun ki gen vè, antanke yon sekirite. Ou tankou yon timoun ki gen vè. Chak fwa m manje, chak fwa m ap manje, m swiv ou menm. M te pare sa pou ou. Kot ti grenn pen sa m ap manje a la pou pa ka kenbe kè, pou pa ka kenbe kè pou pita, hein? Mwen menm wi m pa ka kenbe kè paske m se leta, tout jounen m ap travay, maten, midi, swa. M peye w byen bòy sa, èske m pa peye w? Pete boul wi. Èske m pa peye w? Ou peye m. E pou te di si m pa. On kraslèt ou pote bay la wi. Oh, a, men matant, sa m konnen nan kraslèt? Ou vle m mache on lèt, m bwè lèt ou. Men lal debouche l devan m nan la vre wi. Kot lèt ou met nan mamit yo? Oh, on kras lèt wi mwen vide la majò. Peyi a toujou gen pwoblèm. Lèt la vin piti. Fò fè yo pi piti. Nan ki tenten moun pran yo la? Ki bwache lèt sa w di? Non, non, peyi a gen pwoblèm. Menm lèt yo vin piti. An m konnen. Lèt la pa gen menm yon kiyè lèt ladann non. Men, pa al menm kote a non. Paske m pa ka bwè ji a konsa non. Al achte yon lòt bwat lèt pou mwen. Pa al menm kote a, al yon lòt kote, al achte yon lòt bwat lèt pou mwen. Fè rapid kyèbwa. M sezi la wi. M te vann ou debouche lèt la, yon kras lèt wi. M sezi wi. Ou wè kounya si se te anndan n te debouche l ou t ap di se li k bwè nan lèt la. Ou wè li? Chè, e pa t ap gen dlo pou lave misye la vre non. Paske m pa ka konprann kòman nan yon bwat lèt pou se sa m voye men gade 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 bagay la pa gen menm yon ti koulè lèt ladan l.